Byenveni sou Lanbe Dwèt! Jodi a m pral montre w kòman w prepare yon bon ti diri byen gou ak kribich ak kreson pou lanbe dwèt ou byen niche. Premyèman w ap bezwen engredyan w wè nan plat yo epi w ap ajoute turmeric ki se safran ki bay manje koulè epi l bon pou enflamasyon, epi w ap ajoute yon ti pwav, sa se yon pwav ki deja moulen, mwen pral ajoute ladan li. Ok epi apre sa nou pral ajoute yon curry powder ki bay manje gou, ki bon lè w mete l nan vyann etc. Sa nou gen la se lwil doliv, chodyè nou ap cho, nou pral ajoute lwil doliv nou pou nou kapab kòmanse. La m ap mete kribich lan pou l kapab kòmanse kuit avan nou kapab ajoute lòt engredyan yo ok guys. So tout bagay kounye a byen pase ok. W ap bezwen ajoute piman yo tou, sa se piman dous yo ye, mwen gen wouj lan, mwen gen jòn nan la, se ajoute m ap ajoute yo ladan li nan moman sa, epi n ap fè yon ti bwase l tou pou yo kapab byen melanje. Kounye la guys, manje sa lè w fè li, li plen vitamin ak mineral ok, li bon pou sante w, se pa yon bagay ki pral fè w twò gwo. M ap ajoute zonyon yo la kòm nou wè, se zonyon ke m te deja fin koupe, mwen gen pou m ajoute osi lòt bagay yo ladan li lè moman yo fin byen kuit ok. Kounye la m ap ajoute yon ti dlo tou piti pou l kapab reyèlman leve chalè lan pou ji tout bagay yo kapab antre nan youn lòt. Ok, epi etan w ap gade a tou kòmanse lanbe dwèt ou. Alright, kounye la m ap ajoute kreson an ansanm avèk pèsi. Pèsi a bon anpil pou sante, li gen anpil vitamin ak mineral. Kreson an gen 18 vitamin ak mineral pou tèt pa l ladan l. Ok, se yon powerhouse, se yon bagay ki plen vitamin ladan l. Mwen ankouraje tout moun manje li. Nan moman sa a la, mwen pral ajoute lòt bagay yo ladan l, ok. So, mwen gen pou m kòmanse fè sa. M ap ajoute pwav lan avan la, nan moman sa a, kòm nou wè, li tou piti si n ap gade, paske n konnen pwav la deja moulen. So, m ap ajoute l ladan li. Epi apre sa, mwen pral ajoute safran, ok, se safran m ap ajoute ladan l la nan moman sa, ki se turmeric powder ke nou konnen ki bon anpil pou enflamasyon, li bon pou met nan manje e l bay manje bon koulè. Kounye la, m ap ajoute curry powder. Curry powder a se yon melanj, li gen yon ti safran ladan li. La m ap ajoute yon ti sèl osi pou li kapab gen sèl, ok. Kounye a la m te goute l nou pa t wè, men m ajoute lòt. Nan moman sa, kounye la, m ap ajoute diri an pou nou kapab kuit li. Diri sa, se yon rès diri blan ke m te rete. Ou gen dwa kuit yon diri apa pou mete ladan l. Mwen te kuit diri sa, rès lan rete, so mwen deside m ap fè l ansanm avèk li. Paske fò m sèvi avèk li, epi m bezwen bagay fasil pou m kapab fè pou m manje. M pa bezwen yon manje ki pran twòp tan. Sa se lè w fin sot travay, pa egzanp, bagay sa ou gen dwa fè l lè ke w fatige, byen gou, ok? Nan moman sa, guys, manje nou an pare. Mwen di nou mèsi paske nou te gade videyo sa. Al amize ou, al enjoy ou. Pa bliye pataje videyo a, pa bliye mete yon like, pa bliye lanbe dwèt ou pou mete yon pous anlè, mete yon kòmantè anba videyo a. Nou va wè ankò nan yon lòt bèl videyo.